Si sa m ap viv lan pa reyalite, si e nan dòmi m ye, kite mwen reve. Ke cheri, w ap manifeste nan brain mwen. Then baby, Lanmou ban mwen yon garanti devan lèzòm, m pa pè pouse kò. Chak fwa m gade w m pi obsede nan pwoblèm ou m ap koule zepòl. Di m pa p renmen ankò. Cheri, ou se, ou se love mwen jiska lanmò. Sa k ap fèt YouTube, kijan ye tout moun? Hi YouTube. Yeah, jodi an, vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Nou ap di, si ou poko abòne ansanm avèk nou, pa bliye pou ka fè sa, pou ka abòne ansanm avèk nou. E n ap di, videyo vin ansanm avèl jodi an, se kòman ou toujou eksplike ki videyo? Videyo jodi a, se yon prank l ap ye. Nou te bezwen fè prank sa a sou de moun nan kay lan, ki se Princess Nena ansanm avèk manman m. But se domaj Princess Nena pa la, but nou pral fè l sou manman m paske li la aktyèlman la, l ap fè manje, so kounya la. Prank nou pral fè sou li an, se ke mwen avèk Mackenzie ap fèmen pòt la epi n ap pran pòz n ap goumen anndan an. E prank sa m ka di nou sensèman, li pa yon prank ke mwen menm mwen anvi fè, madanm mwen pa janm, li toujou anvi fè prank ki parèt konplike. M se yon moun ki, like, m pa vrèman alèz ansanm avèk karaktè sa yo, men n ap fè l kanmenm. Men fò nou konn ki reyaksyon manman t ap genyen si n ap goumen. Yeah, nou ap fè l kanmenm. Manmi pa yon moun ki gen yon twò gwo reyaksyon nan bòt pou goumen. M pa konn ki jan ke li ap reyaji. So, nou pral wè ki fason ke li ap ye. M ap di moun yo, nou pa pale anpil. An nou swiv prank lan ansanm avèk nou pou nou ka wè èske l byen reyaji, epi èske nou byen prank li. N ap di atalè tout moun. A few minutes later. Ok guys, sa a se yon baton nou pral itilize pou nou kapab bat pòt lan pou bri an ka fèt tankou se mwen menm k ap pran baton. So, prank la pi bon toujou paske kounya la Princess Liline mwen tande ke li te li nan chanm li an, so prank la pi bon toujou paske m konnen Princess Liline p ap pran. Yeah, la ti moun yo, aktyèlman la nou pral kòmanse, but prank sa, li yo vrèman stresan lè m pral fè l. M toujou feel m vrèman raz, m santi ke m vrèman strese. Pou m fè yon prank, like, just ap fè bri atè tou, m feel. Ouh, gen ke nenpòt 3 èdtan de ke m ap panse ansanm avèk kijan pou bri a kòmanse. M ap finalman, men bri a. Bay bri a. Men kòmanse pale. Ok. Pa gen pawòl non, kòmanse pale. M te di w pa manyen afè m. Poukisa w fè sa? Ah, bon, bon bagay, se bon bagay nan menm. Sa ap ban m fòs. Ouh. Te di w pa manyen afè m. Mezanmi, non. Ok, èske w vle m kòmanse diskisyon avè w? Ok, m va kòmanse diskisyon. Kiyès fanm sa ki voye foto sa ba ou an? Kiyès mwen ap pale de li la? Men li, men foto a la. Kiyès fanm sa ki voye foto a ba ou a? Ou pa gen fòm kesyon, pou sa w ap poze? Kòm se pa gen fòm kesyon, m pa marye avè w. Ou wè yon foto, m pa marye avè w, m pa gen fòm kesyon an. M pa konnen yon nèg ki pa fòm pawòl sa w pale. Men pawòl m ap pale a, men foto a. Kòman fè m fè pale bagay la? Tande pa ansanm avè m, tande Mackenzie. Men ki bagay w ap vin pale la? So ou wè yon foto, ou wè yon foto? Kòman m wè yon foto? M bezwen esplikasyon de foto a. Ki esplikasyon w bezwen de foto a? Se yon foto. Foto kiyès li ye? Foto yon moun. Sa w bezwen konnen de ki foto li ye? Foto yon moun. Foto yon moun li ye. Foto yon moun. Woy! Woy! Manman! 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 Woy! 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 Poukisa pòt lan ouvri? Ou pa de moun ap pale anndan? Manman! Non, ou soti nan pòt lan! Woy! Poukisa? Poukisa ou ale fè sa ou al fè a? Lage m Mackenzie! E kisa ou gen pou ou vin fè bri nan kay lan? Lage m, m ap ouvè pòt lan, lage m! Non, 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 pòt lan, sot nan pòt lan! Sot nan pòt la! Soti nan pòt lan, soti nan pòt lan! Yes, li ap ouvri. Sa nou gen la? Sa nou gen la? Poukisa w bay fanm nan pran? Sa nou gen? Manman! Sa gen konsa? Wè, èske nou nan yon sitiyasyon konsa? Wè, n ap pale. Sa k pase nou? E pa sa k pase nou. Sa gen, sa k pase nou? E pa nan chanm nou ye, nou ap pale kounye a, nou konnen kisa k genyen. Pa fout li, swa kòmanse, poukisa Silans! Silans! Sa m ka di, sa e chanm pa nou, si nou menm nou pa vle la just, al, nou pale pawòl pa nou. Sa gen rapò, sa gen okenn rapò avèk nou. Sa gen okenn rapò avèk nou. Non, bon, bon, si, li ba w kalòt, li ba w kalòt. Mwen di w, e sa fè, e sa. Silans li. Non, non, men yon pwoblèm, paske w ap gade, ou vin la, ou di silans, w ap vin bagay kounye a. Kounye a, ou ple pale. Wè kounye a se kounye a ki zak ou, ou fin kite ansanm avèk yon moun, kounye a ou al pran blan. Ou al pran blan, ou al pran blan. Manman w la li pi mal, li pi mal. Manmi, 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 m serye, m serye. Non, manmi, non, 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 silvouplè, silvouplè. Non, silans. Li byen di wi, m kite yon nèg ayisyen m al pran nèg. Silans. Li pa t janm aji jan w ap aji la non, bann Silans. Sa nou koze, nèg ayisyen sa yo pa janm bon. Mwen gen pou kite ansanm avè l. Se yon prank. Wi, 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 gade yon koze, wi, Oh, prank l ap fè, ou gentan ap jwe make l di konsa. Kot pitit la? Kot m tande pou Pòtoprens. Kris nan chanm nou an la. Nou al mete l lòt bò a. Nou al timoun yo. Nou al, nou vin pale, vin pale. Vin, vin, vin. Vin Vin di yon bagay, men kamera. Bwa kiyè la. M tande gwo bri pou mwen m se e kou Mackenzie bay ye la. Vin di, vin di yon pawòl. E pou pa vole sou Mackenzie. Non, non. Kouman pou vole sou li a? Sa, talè, talè. Gason ap bat li, m p ap reyaji. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Kouman pou vole sou li a? Manmi, manmi, ban m di kijan bagay la ye. Sa manmi genyen, mwen te deja panse li te ap yon moun konsa, paske li se yon moun, like, m sonje, papa medam yo, nou pa konnen l, but mwen m konnen l, li fè konnen ke li te konn twonpe manmi, e medam yo te konn malgre yo menm ki fanm deyò, lè yo vini manmi fè kafe ba yo tout bagay, tèlman li se yon moun ki fenyan. Tèlman li se yon moun ki fenyan. Papa ki te di. Yeah, li di m sa, li di l konn fè, men, wi, men, An m fenyan. Mackenzie papa ki te pwopoze sa. Non. Wi. Manmi, non, sa. An nou serye, an nou serye. Reyaksyon manman reyèlman se vre. Manmi, vini, moun yo bezwen wè w. E pa vre. Vini, moun yo bezwen. Ok, èske. Tèt mwen twò lèd e cheve m ta pral lave. Man, m konnen w gen konsiderasyon pou Mackenzie, but reyaksyon. E pa konsiderasyon, e pa konsiderasyon. Manman, ban m di w, manmi, ban m di, ban m, talè, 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 ban m bay, talè, ban m bay yon dènye, ban m bay yon dènye pawòl. Manmi, premye fwa manmi wè m, manmi di youn nan premye rezon fè l aksepte m pou Rina, se akoz li te toujou gen anvi fè yon ti gason, but chak sa l pral ansent, li wè l p ap ka sanble avè m, epi l chwazi fè de, chwazi fè de fi pou l ka. Mackenzie, Mackenzie, an serye, prank sa plis parèt sou mwen wi. Paske Mackenzie fè yon kale je sou mwen manman. Non, men ou menm, Princess Celine. Non, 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 ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Nou wè sa m ap di la, pran l kòm yon leson. Lè w wè yon dife, ou pa pran gaz ou vide nan dife a, se dlo ou vide ladan l pou etenn dife a. Bon manman, m sezi konbyen fwa yo konn ap goumen andan kay la? Èske yo janm goumen, èske yo janm fè bagay sa? Non, yo pa konn fè l, men ban m di nou yon bagay, si yo toulède se pitit mwen. Si yo nan konfli, si yo nan konfli y ap goumen, kisa pou m fè? Se Antre nan mitan yo fin separe group la ah non non m pa ka pran pou pitit mwen. Ou pa rele polis ou pa rele polis. Kouman pou m rele kòman pou m rele polis la. Mackenzie ta bat mwen pou tout fanm ou tap gade Mackenzie konsa pa tap rele polis. Non non pa tap rele polis. Rele polis vini mwen nèg la pa rete. Bon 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 imajine w ma ma Kote manman w, kote manman w l ap ba l kafe. Mwen menm, mwen te gentan, m te gentan vòlè sou Mackenzie. Si manman te rele Non, non, non. Ban m di Mackenzie de pye devan cheri. Ban m di, non, non, ban m di nou yon bagay. Ban m, kite m pale. Si de moun ap goumen, ok. De pitit mwen ap goumen. Men manman, w sot di se yon leson w ap bay. Genlè w tounen yon ekriven. Oh non. W ap ekri de, w ap met nòt wi. Men kite m pale, pou kite m pale. Wou, Liline! Yeah, non, mami, ou gen Kite m fin pale, Mackenzie, m poko fin pale. Ok, se yon leson n ap di moun yo, make sure ke lendi nou konn leson nou, se yon leson n ap bay. Ok, si n ap goumen, se separe goumen an dabò, moun ki pi vyolan nan goumen an, retire l la, non m pa ka bat li, non m pa ka bat li. Epi, kounya la, lè son frèt, m pral fè moral ou. Ou pa konprann, se kalme w, se kalme w. Nòmalman, l ap bat mwen, pa pitit ou ankò, non? Non, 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 se pa menm bagay. Silvouplè, ann fè ti tande. N ap di, n ap di, ok. Moun sòt ki pou aji konsa. Manmi, ban m di, ban m di, ok. Non, paske, paske, Manmi, ou pa fè moun yo di konsa ou ekri a erè, paske ou pale avèk nou tout. Yeah. Manman, ban m eseye di w yon bagay. Sipoze lè nou antre anndan, nou te jwenn Reina avèk san sou li, pa vre? Epi nou jwenn Mackenzie ak ou, nou t ap toujou pran boure pou Mackenzie? Li gen peryòd li. You know what, I'm done. M pa fè, antouka m pran pou sè m nan, m pa konn wè nou nan gwo bagay, mwen sa fè pou mwen. Epi ta sa k pi rèd la. Non, ou konn sa k pi mal a Liline? Se ke Liline, Liline se paske w atake nèg ay la wi. Non, Liline pa, Liline ap toujou goumen mwen. Liline, ou tande sa manmi di? Manmi gen konsyans. Si m pa pale de blan mannan Liline nan l pa t ap pran pou li. Non, Liline t ap toujou pran pou, Liline t ap toujou pran pou. Nou pa menm, nou pa menm kase. Liline t ap toujou pran pou sè l, men lè Liline ale pou vole sou a, se lè w pale de nèg ay la. Yes, non. N ap di moun yo, n ap di moun yo, menm nou menm ki sè Liline nan. Si w pa t pale de nèg la, li pa t ap pral vole sou ou. Yeah, n ap di moun yo, ok, n ap di moun yo, Princess Liline kounya, si n ap gade, n ap wè do men l avèk figi l pa menm koulè. Nèg la di, Fanmi nèg la di li pa vle fanm black, so lap bat poul pi wouj ke Reina. E pa vre, se pa vre, se nèg blanch nan krache nan figi. Premye rezon. Li pran krache a li pase nan figi. Wi se vre. Epi premye rezon nap di k fè mwen menm avèk manmi poko kontre ansanm avèk nèg lan se akoz koulè nou poko fin nòmal. Nap di Nap di moun yo. Nap douko Mackenzie. Ou pap douko wap pentire. Nap di moun yo. Ti gason, ti gason m pat vle men konnya m vin renmen ti gason. Akoz ou wèm. Aah! Nap di moun yo. Akoz Prince epi neve m yo tou. Depi talè wap di nap di moun yo, m preske rap wi. Nap di moun yo men Nap di moun yo mèsi avèk chak moun ki gade ti videyo sa, men avan menm ke nou fini, nap di Princess Lynn kisa k nève w lè m pale de blan mannan. Pa gen anyen ki nève m, sa ke non sèlman m ap bay ou fin ou fin bat sè m, I mean ou pretann ou bat sè m, kon fin ou ale ou di konsa oh nèg pa ka sesi, depi yon moun di nèg, pale de relasyon pase yo, ou gen pwoblèm. E manmi, ou menm ki gen eksperyans kote ke chak jou yo te konn bat ou, sa w panse nou ka Mwen menm yo te konn bat mwen ki bò? Mwen menm yo te konn bat mwen ki bò? E la ti moun yo, di mwen Team Mackenzie videyo a fini. Pou m di Team Mackenzie. Team Mackenzie. M fè m sezi, m pral lave je m, m pap ka met dlo nan tèt mwen ankò kounya m pral di Team Mackenzie. Bonjou pat bat Mackenzie. Si w te Yeah, n ap di moun yo mèsi avèk chak moun ki gade ti videyo sa. Jan nou ka ap gade nou prank yo, yo pa vle di Team Mackenzie Reina, n ap di mèsi avèk tout moun ki ap gade ti videyo sa. Nou renmen nou anpil, yon lòt pi bon videyo ankò. Chanèl Madame Angeline Cuisine. Abòne avèk chanèl Madame Angeline Cuisine. Se yon bon, se yon bon ti madanm l ap bay kotril kafe, n ap di moun yo. N ale tout moun. N ale tout moun. N ale tout moun. Nou renmen nou anpil. Bye! Nou konn slogan. Se bò kote w mwen vle rete pou m pase tout jounen. Chak fwa w gade m pou jan w ban m love m pa janm wè chagren. Tout fado panse sou do m li ye. Baby ak ou m ap panse sa k fè m domine.